Yo, Don Kato, se kote w mwen vini la wi menn. Ou konnen m pral poze kandida pou prezidan, m bezwen kèk bon vagabon ki ka boule kawotchou. Oh, m twouve w trè pèmèt wi. Ou bezwen nèg ki konn boule kawotchou epi se kote m ou vini. Ou frekan anpil wi André Michel. Pa pale fò menn, si lòt moun tande. Se paske m konnen w se yon espesyalis nan bagay sa yo, sitou ou abitye badichonnen palman ak twalèt, donk m ap ka voye w al sal lari ak twalèt pi byen, se sa k fè m di w sa. Konbyen kòb w ap ban mwen pou m al fè travay sa pou ou? A, nèg kraze nan moman an. Ou konnen m ta pral vwayaje pou m al Etazini yè. Monchè, m pa konn sa k pase, nèg yo bloke paspò m, m pa ka vwayaje. E lè m aprann m wè se viza m nèg yo koupe menn, m pa konn sa m pral fè menn. Donk, ti kòb mwen genyen la se pou m jere tèt mwen avèk fanmi m, bagay sa yo. Men m ap ba w 1000 goud, oke? A, André Michel, monchè, ou konn jan vi a chè menn, sa m ka fè avèk 1000 goud? Lè w t al sal palman avèk matyè fekal la, 5000 goud wi, Dimitri Vorbe te ba w, malandren. Kounye a, ou jwenn gwo 1000 goud pou fè, w ap fè kaka. Oke, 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 ou mèt ban mwen l, sitou m bezwen l ale kit nway la. Men se 500 goud wi m ap ka ba w kounye a. Lè w fin voye videyo kote w badichonnen tout lari avèk twalèt ban mwen, epi m ap ba w lòt 500 goud la.